Mesye, sa k pase menm, mesye? Mesye, poze, men. Sèl kontwòl li ye, wi. Poze, men. Yo di m Krezi isi, wi, menn. Ti patnè kout la, ti tonton an. Krezi fresh. Demi moun nan. Demi moun nan. Sa k gen cheve djed la. Ah, ti tonton sa antre. Tonton djed sa la, yo di m li isi. On dyaspora ayisyen. Wi, menn. Yo di misye isi. Mesye, fò n ta fè yon jèn fon kòb sou misye, mesye. Fò n fè kòb sou misye, menn. Misye pa likide avèk gason, non, menn. Ah, fò w entèlijan, monchè. Ah, fanm li sèvi. Fò w entèlijan, menn. Kèlkeswa jan l ye, fò n fon kòb sou misye, menn. Ah, monchè, n ap met may, n ap met may deyò, menn, fò n fon kòb sou misye. N ap kontwole misye, menn. Li konn pase la. E vre? Wi, li konn pase la. Konnen, m apèn ateri. Oh, Original. Oh, eskize cheri, talè m ap salye yon blòd mwen la. Sa k genyen menm? Poze. Ou nan game nan? Ah, ou konnen, m apèn ateri la. Ah, ou lage nèg monchè. E pa lage nèg, ou konnen. Ou pa janm vini non menn. E pa fòt mwen, ou konnen m nan travay anlè a menn. E sa l ye papa. Anben, yo. Nèg pa ka ret chita non tande. Tcheke m nan biwo m tande. E pa gen pwoblèm. Anben, ok. Yeah, m ap pull up sou ou tande. Yeah. Mesye, mesye, men misye ap vini wi, mesye. Ah, misye fèk ateri la. Este, m gon pwogram la, yon pwogram lanmè l ye. Oh, diaspora. Pase tcheke nèg yo. Diaspora. Oh. Bebe, m ap rele w talè. Gade diaspora nou, mesye. Mesye. Frè m sezi, gad figure cheve misye, mesye. Diaspora ale l kite nou la. Ap pase mizè Ayiti. Nou ret la an Ayiti, n ap pase mizè diaspora. Ah, nou poze la, n ap manje lamang. Wè, wè. Si se pa Bondye t voye w la. E Jezi anbyen. E Jezi. Yo, diaspora, ou konn sa k gen la? Satan pa ka voye w la. Diaspora. Sa k gen la? Ou konn sa k gen la? Di m non. E m pa bezwen di w anyen k serye ankò. Depi maten la m poko manje anyen, bouch mwen blanch, bouch mwen te blanch depi maten kounya la bouch mwen gentan vin krèm. Tèlman m grangou. M gade mesye, m sot travay se vre men echèk m genyen. Ah menm 5 dola bon pou nou monchè, pou n ta pran yon pen menn. Men sa k genyen mesye, nou konnen l deja e boul grenn mwen nou ye. M pa gon dola la. Alevwa pou 25 goud. Sa vle di echèk m genyen. M ap pase nan baz la, m ap jere nou mesye. Pa gen pwoblèm. Ah, ou lage nou. M gen kòb men echèk li ye, sa vle di m poko fè livrezon. Pa gen pwoblèm. Anben ok mesye. Respè wi frè yo. Apre sa mwen pa janm grandi tou wi. Mesye, mesye, gade yon misye fè mesye. Mesye, misye gen kòb wi mesye. Misye pa gen kòb monchè. Dyaspora konsa menm. Misye gen kòb wi menn. Mwen kòb la parèt. Oh. M wè l tou wi menn. M wè kot kòb la. Li bay li pa bay menn. Misye chich menn. Lide m pa janm pa bon. Bon limena vini anlè a. Jan piti a renmen fanm. Nou rive sou li nou pral konn. Oh, Nèland, ah monchè pa fè sa. Nèland tou la, n ap annik tou. N ap annik fo, n ap annik tou pou l al pase sou misye la. Silvouplè, kòman w ye? Bonswa. Bon, jiskaprezan la, nou gen yon senp ti pwoblèm la, ti cheri. Nou gen ki pwoblèm? Bon, pou dyaspora nou genyen ki fèk soti Pòtoprens, ki vin bò isit la la. Misye kite nou nan mizè a la. Misye ale, lè l tounen, li vin avèk anpil kòb. E fanm wi l bay kòb. Li pa bay gason kòb non, nou grangou. Men kisa ou vle pou nou fè? Cheri, sa vle di, men sa nou vle di w cheri. Sa vle di, nou pral jwe yon kou avè w. W ap annik parèt sou misye, w ap pase. N ap ba w kontwòl misye, epi tou pandan w ap parèt w ap kontre a misye, w ap mete w yon fason e fanm ou ye, ou konprann? Epi tou lè misye koumanse pale avè w, w ap bay misye bil. E misye sot ouvè valiz lan la gen kòb. Oh! W ap fè bagay sa pou fè pou nou. Wi, a cheri. Menm ou menm w ap fè kòb la tou wi. Cheri, n ap wè. 50 50. Maten pa pran anyen la non. 50 50 cheri. E misye fèk deplase la pa twò lwen non. N ap lokalize w misye cheri pa fè sa. Li pa twò lwen. Li fèk deplase la cheri. Cheri, men sa w ap fè. Wè la misye nan wout la l al desann. L al fè anba. W ap desann cheri, nou menm n ap kache. W ap jwenn misye, epi tou pandan w jwenn misye, epi tou misye ap fin ba w kòb la, epi tou n ap tou parèt pou n separe kòb la prezans misye. E jan w fanm nan tou. Li pa pran non. Pa gen pwoblèm. Se renmen bèl fanm, bèl fanm. Enben n ap deplase nou n ap kache. Men li Gaby. N ap kache. N ap kache ou mèt al sot misye. Ou konprann? Enben kache la. M pral kote l. Enben ok. 50 pou mwen. Enben ok. Hey ti cheri. Mesye, fon ti kanpe tann mwen m pale silvouplè. Bonswa. Jis m wè w pase la. M gen yon ti pwoblèm, men èske w ka ede m silvouplè? Ki pwoblèm ou gen la cheri? Ah, m gen yon ti pwoblèm lajan, m bezwen peye kay. Ah, jan m ap gade a la gen frinay. M wè sa wi. Ou mèt remèt mwen bil ou, pa gen pwoblèm. Silvouplè. Remèt mwen bil ou. Ban m 4000 dola. 4000 dola? M ap ba w nenpòt 10 000 dola. Ok cheri. Bèl moun tankou w. 10 000 dola m pral ba w la. Cheri, ou wè sa? Ok. Mèsi cheri. Ok, tout bagay. Wi cheri, m ap rele w wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok cheri. Ok bebe. Ok. Mesye! Mawozo a ban m kòb la wi, vini nou separe l. Konplo! Ay, konplo avèk kòb vòlò pa ye! Se konplo ak kòb vòlò pa ye!